Salut, byenvini sou chanèl Verite Revele a. Si w nouvo sou chanèl la, abòne depi kounye a, aktive klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn nan pwochèn videyo k ap poste sou chanèl sa. Pa bliye, kite yon like nan videyo a pou montre YouTube ke w apresye travay la e pataje l a yon zanmi pou plis moun kapab gen aksè a chanèl sa. Jodi a nou pote videyo sa pou ou, nou vin anseye w pou nou montre w kòman ou menm k ap viv Brezil, k ap evolye nan nivo biznis, komès, elatriye, pou kapab fè pou vann pwodui w yo sou Mercado Livre. Mercado Livre se yon pòtal pou ki sèvi pou tout moun kapab poste pwodui w, vann pwodui w, afen ke w kapab vin gen yon kliyantèl ki trè elve e yon kliyantèl ki trè fidèl avèk ou. Ou kapab gade nan videyo sa, ou wè nou genyen 2 logo, 2 lamen ki bay. Nou gen yon premye se ble e blan, sa rele Mercado Pago. Nou gen yon lòt ki se, ki a dwat li, ki se Mercado Livre, ankò 2 pla men ki se jòn e blan. Mercado Pago, ki fonksyon l? Mercado Pago, ou pa ka ap vann sou Mercado Livre pou pa gen Mercado Pago. Lè w vann sou Mercado Livre, li pèmèt ke kòb ou faktire a, l al kontwole sou Mercado Pago. Ou ka gen Mercado Livre sèlman, se nan, se lè ke ou menm w ap achte de pwodui. Ou genyen sèlman Mercado Livre pou si ou menm ou p ap vann sou pòtal la, ou sèlman la pou achte. Lè sa, Mercado Pago a pa enpòtan pou ou. Men si w gen Mercado Livre pou w achte e pou w vann an menm tan, ebyen li obligatwa pou gen Mercado Pago. Kijan sa fonksyone? A chak fwa ke w vann yon pwodui sou Mercado Livre, ebyen lajan sa li al kontwole, li al adisyone sou Mercado Pago. Nou pral montre w dans les détails. Ann nou ouvri Mercado Pago premyèman, sa ki an ble e blan. Nou ouvri Mercado Pago. Nou antre modpas nou, epi li ouvri. Ok, kisa nou genyen? Nou gen paj sa ki ouvri, se pa paj ofisyèl shop mwen an, se yon paj mwen kreye jis pou m kapab fè mesaj sa pase, pou m kapab fè videyo sa pase a tout moun ki pral enterese a li menm, a tout moun ki pat konn kòman pou fè pou vann sou Mercado Livre. Nou prale byen rapid pou evite ke videyo sa pa twò long. E, pa egzanp, si w gade balans sa la, si w klike sou ti grenn je sa, w ap wè balans kont sa, li gen 67 santim ladan l. Men se yon kont ki abitye fè ti mouvman. Men sof ke nou di w se pa kont ofisyèl Verite Revele ou dimwens Lagè. Ok. Lè w rantre la, w ap gade kote ou wè 0.67 santim sa ye a, se la lè w vann sou Mercado Livre, se la kòb ou vin tonbe. A chak fwa w bezwen wè konbyen kòb ou fè pou mwa oubyen pou semèn nan, selon jan ou vann, ou vin gade sou Mercado Pago epi w wè kòman sa fonksyone. Aprè sa, li gen ladan l tout lòt fonksyon yo, jan w konnen nenpòt aplikasyon fonksyone. Tankou li menm, li se youn nan aplikasyon, n ap pale de Mercado Pago, kote ke w kapab kite lajan w epi li ogmante. Pa egzanp, avèk 67 santim sa, m gentan faktire yon total de 2 reyal 89 santim. Sa vin fè, tankou w vann, si w pa gen gwo nesesite pou w ap retire kòb ou sou Mercado Pago, ebyen, l ap rapòte w lajan plis pase poupansa nan nenpòt lòt bank. Mèsi, nou kanpe la pou pati Mercado Pago a epi n ap avanse pou Mercado Livre. Pale de Mercado Livre ki se jaune e blan, nou klike sou li, kòm se li ki plis enteresan pou nou pou jodi a, paske nou pral montre w kòman pou fè pou vann sou platfòm Mercado Livre a. Nou rantre la. W ap gade anlè agoch genyen yon nimewo 2 ki parèt an wouj, se yon notifikasyon oubyen se 2 notifikasyon ke m resevwa sou shop sa oubyen sou loja sa pou ou menm ki Brezil. Ebyen, Lè w klike sou 3 pwen sa, kote nimewo 2 a, anlè, agoch la, lè w klike sou yo, li pral ouvri yon lòt paj ba ou ki gen yon pakèt opsyon ladan l, ki gen Início ki siyifi kòmansman, Buscar ki siyifi chèche, Notificações, notifikasyon, Minhas compras pou acha, eksetera. Ou pral glise desann jis anba. Avan w rive pi ba, ou vini nan pati ki anba ti òlòj ki make Histórico a. Nan sa ki anba, w ap wè yon bagay ki make Minha Conta, sètadi kont ou. Kont lan se lè w ouvri l, ou dwe wè tout sa w genyen kòm aktivite, tout sa w genyen kòm anons, tout sa w genyen kòm piblisite, eksetera. Nou panko bezwen kont lan paske depi w te gentan genyen Mercado Livre, konnen w te tou deja gen kont lan. Ebyen nou kontinye desann pi ba jiskaske nou wè Vender. Vender ki se vendre nan lang pa nou an, e oubyen vann nan bon kreyòl, ebyen nou pral genyen 22 ki sitiye jis anba nan paj ke nou ye la, ki se petèt avan dènyè opsyon nan paj sa, vender, e aprè vende nou pral jwenn Mercado Shops. Pa bliye, Mercado Shops li menm se yon lòt pòtal ki sitiye anndan Mercado Livre, kote ke ou achte piblisite pou ke ou kapab fè pwodwi a mache pou ou. Men o depa, ou pa pral ladan l paske li koute chè, ou pap ko ka ap peye pou fè piblisite. Paske lè w fèk kòmanse, Mercado Livre ba w yon kantite pwodwi pou vann de fason gratis ke l pa touche pou yo, ke nou pral esplike w toutalè. Lè sa, se aprè ou pral genyen pou entegre pwodwi w nan Mercado Shops. M pa konnen èske pi devan, oubyen nan moman n ap pale la, Mercado Livre pa tou fè yo fè yon sèl, li otomatik san ke w pa bezwen atenn yon nivo, men jis kounye m te konnen pou ou gen yon kantite pwodwi pou vann sou Mercado Livre avan menm yo entegre w nan Mercado Shops. An nou klike mentnan sou Vender, Vender ki se vann, pou nou al kòmanse vann pwodwi yo. Mentnan, nou genyen pwodwi sa, nou deja sou paj sa ki vin ouvri lè nou klike sou Vender, ki di o que quer anunciar. Kisa w vle anonse? Pa bliye, nou genyen 4 eleman la. Nou gen pwodwi, nou gen veyikil, nou gen imóveis ki se imèb sa ke nou ap vann, tankou si se tèren, si se kay. Nou gen serviços, tankou yon moun ki se mason, chapant, pent, etc. Li vle ofri sèvis sou Mercado Livre, li fè bagay, li ka poste sèvis li a la tou, li bay pou moun ki enterese, ki abite nan rejyon l kapab pran sèvis la an menm tan. Ebyen nou prale nan pwodwi ki pi fasil. Yon moun k ap vann rad, pafen, kosmetik elatriye, ebyen nou vini avè w dirèkteman nan premyè pati a, premyè opsyon an ki gen yon tenis ladan l lan, ou klike ladan l ki se pwodwi. Pandan w klike nan pwodwi, li ba w yon paj ki di ke endike pwodwi ke w ap vann nan, bay mak li, bay modèl li. Yo ba w yon egzanp, Celular, ki se selilè Samsung Galaxy, ki se selilè Samsung nan, se pwodwi ke w ap vann nan. Ok, selilè Samsung nan se pwodwi ke w ap vann nan. E Galaxy se mak pwodwi a. S9 se modèl pwodwi a. Kòm nan ka pa nou, ann di se yon kosmetik n ap vann, an nou di n ap vann yon krèm Idòl pa egzanp, nan ka kosmetik, yon krèm ki trè koni. Sa nou mete? An pòtigè, nou mete creme. Poukisa nou dwe mete yo an pòtigè? Poukisa nou konseye w mete yo an pòtigè? Se paske se pa sèl Ayisyen ki achte sou Mercado Livre. Gen anpil Brezilyen, Brezilyèn ki itilize menm krèm sa yo tou. Dakò? Alò, nan sans sa, ou mete creme hidratante. Ok, hidratante. Creme hidratante oubyen hidratante. Sa deja se pwodwi a w ap vann nan, se krèm. Ok, pa bliye, nou dwe di ki pwodwi n ap vann, nou dwe bay mak li e nou dwe bay modèl li. Yo mande tout sa yo. Ebyen, se yon krèm n ap vann, ebyen li la pou idratasyon. Pandan ke nou mete krèm nan, nou pral ajoute non krèm nan ki se Idòl. Ok, epi nou pral adisyone kounye a e kantite mililit krèm sa ye. Nou di son krèm 320 mililit. Ok, n ap vann yon krèm didratasyon Idòl. Sa nou rele lait de beauté. Ok, ou ka toujou mete l tou, creme. Ok, lait de beauté Idòl, si ou vle ou ka mete l konsa. Men toujou bat pou creme a toujou rete la creme. Pa janm sispann paske se yon krèm li ye, di se krèm. Ok, epi nou fè kontinye. Li vin di nou la confirme a categoria do seu produto, sètadi nou pral konfime kategori pwodui nou an twouve l la. Èske pwodui nou an twouve l nan kategori bote e swen pèsonèl, èske se pran swen de la peau, èske se pran swen du corps tout entier, se tout sa yo ke nou bezwen pou nou konnen nan ki kategori. Kòm nou gen 3 kategori la, beleza e cuidado pessoal, cuidados com a pele, cuidado do corpo. Ebyen nou di, kòm nou te di se yon krèm ki sèvi pou nan liy idratasyon, ebyen nou di wi pwodui nou an li nan kategori sa. Kòm li nan kategori sa, ebyen l tou mansyone anba an ble, está na categoria correta. Kòm egzakteman sa w ap vann nan se nan kategori sa l ye, ou klike está na categoria correta. Epi w ale, w ap avanse. Yo vin ba w plizyè mak kounye a la pou di ki mak pwodui w ap vann nan la. La nou gen Abelha Rainha, Adcos, Avon, eksetera, on pakèt Boticário, Jequiti, on pakèt lòt. Kòm ou di pa w la pa nan sa, yo ba w yon espas pou ekri pa w la. Ou al ekri pa w la la, ou di pa w la se Idòl. Epi ou klike sou Outro valor, epi ou di pwodui w la la, èske se yon pwodui nèf oubyen yon pwodui ki itilize deja, novo oubyen usado. Èske li nèf oubyen èske se yon pwodui ki itilize deja? Ou di se nèf, ou pran novo. Ou pral tonbe kounye a la nan yon paj kote ke ou pral chwazi pwodui ou dwe vann nan. Pa egzanp, e si m di ke m te di se yon krèm Idòl, an nou di m pa gen krèm Idòl la la, m ap chwazi anviwon yon foto, ok, m pran yon foto, ok, m seleksyone yon foto, m di m konsidere l kòm etan krèm Idòl la. M ap avanse. La yo vin di m pou m dekri pwodui a kounye a la. Pa egzanp, selilè Samsung Galaxy S9 64 giga, bagay, sèlman yo di w, não inclua dados de contato como e-mails, telefone, endereços, links ou referências a sites externos. Ou pa gen dwa nan pati sa bay nimewo de kontak ou, ou pa ka bay email ou, ou pa ka bay, ou pa ka pran okenn lòt link pou vin ensere la, ou pa ka bay lòt referans tankou adrès eksetera, lòt sit pou retire moun sou Mercado Livre. Non, ou la pou pale de pwodui a. Kisa ou pral di de pwodui a lè ou rive nan paj sa? Nan paj sa kounye a la ou prale nan do krèm Idòl la. E pa kote ki gen foto a non, kounye a ou pral nan lòt bò a kote ki gen ekriti sèlman. Gen yon pati nan do krèm nan ki ekstrèmeman enpòtan. Kisa l ye? Se pati kote ou wè ki make engredyan an. Sa vle di konpozan krèm nan. Sa trè enpòtan paske chak moun gon po ki diferan de lòt po. Chak po gen yon eleman li ale avè l, gen youn tou li alèji avè l. Sa vin fè lè w bay tout detay la, moun nan oblije jwenn yon krèm ki pa pral fè l defo pi devan. Se rezon sa k fè w dwe bay tou lè detay posib konsènan pwodui ke w ap vann nan. La w detaye pwodui a nèt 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 nèt. Krèm Idòl, lè de bote, sèvi pou kisa, èske se pou blanchi po, èske se pou rann po a klè, èske se pou rann po a fen, pou ki tip de po, epi men engredyan ki sèvi pou bay, pou fè krèm sa, si se si l fèt ak dlo fò w met dlo, si l gen alkòl ladan l fò w di l gen alkòl, si l gen pwodui chimik ladan l fò w di wi l gen pwodui chimik ladan l, tout sa w jwenn nan engredyan yo, ou gen pou devwa ekri tout. Epi kounye a ou fin fè pati sa, ok, nou mete kèk bagay atestan ke nou te ranpli tout bagay, epi kounye a nou fè kontinye. Pandan n ap kontinye, yo vin mande w qual é o preço, ki pri pwodui ke w ap vann nan. Pa bliye nan pri pwodui a gon bagay ki trè enpòtan, se kisa? Se kantite kòb ou pral mete a, èske se li menm ou dwe fè kòm pri pwòp la? Paske ou pral gen frèt pwodui a, si w di ou dwe vann krèm Idòl sa pou al sou kont Mercado Pago w la, 80 riyal. 80 riyal sa se pri ke ou menm ou dwe fè nan pwodui a. Pandan ke moun ki pral achte l la, l pral peye 30 riyal pou l, kòm frèt pou l al jwenn li. Pa bliye ou pral fè 80 plis 30, li gentan pral pase a 110. Poukisa ou pral mete 110? Ou dwe met 110 sa paske ou pral chwazi pou mete frèt la gratis. Tande byen, ou tyen aske krèm nan dwe vann 80 riyal, men kounye a la, lè ou pral peye frèt la, si w al peye l nan 80 riyal la, ou pral fè 80 mwens 30, kounye a krèm nan pral vin ou 50 riyal, pandan ke ou te vle krèm nan pou te vann li pou 80 riyal, se dènye pri ou menm ou dwe jwenn lajan sa nan men w. Sa w fè, ou pral mete kounye a la, olye de 80 mwens 30, ou pral fè 80 plis 30, lè sa pou ka al mete frèt la gratis sou Mercado Livre pou moun ki pral achte l la pa gon lòt lajan l pral bay, li tou di, ebyen kòm krèm nan 110 riyal, ebyen l peye 110 riyal, li sèlman ap tann krèm nan. Si w vle se 80 riyal sa pou jwenn, pandan ke frèt la, li pap gratis, se kliyan ki pral peye l, m ap pale pou kòmansman, ou ka toujou mete 80 riyal la, epi ou pral seleksyone frèt la se kliyan k ap peye l, paske gen opsyon sa lè w fèk kòmanse. Pa bliye opsyon sa a gratis, li sèlman valab pou 5 pwodui sèlman. Depi w vann 5 pwodui, ou pa ka anonse okenn lòt pwodui gratis ankò, lè sa w pral peye Mercado Livre pou chak pwodui ke ou pral poste. Gen yon kantite de pwodui ou fin vann, ou gen obligasyon tou pou ou pa ka, ou gen obligasyon pou mete frèt la gratis. Lè sa, ou pap ka mete pou kliyan peye frèt la. Gen yon kantite de pwodui depi ou fin vann li, ou gen nan sistèm nan, kliyan an pa ka pa jwenn frèt la gratis. Kounye a ou gen obligasyon pou mete tout pri yo avèk tout frèt la ladan l. N ap avanse. Pa bliye pran swen nou, pran swen e san nan sa m di a silvouplè. Si w tyen aske pou lajan sa pou w fè l, ou gen jiska 140 reyal pou w mete pou krèm sa sou pòtal la. Si se ou menm k ap peye frèt la pou kliyan. Si se pa ou menm, mete pri pa w la, pi devan ou pral mete pri pa w la plis frè Mercado Libre pral touche sou chak pwodui ke w pral vann. Nou vle pale w de 2 frè. Pi devan ou pral gen pou peye lè w kòmanse gen bon jan kliyan k ap frekante shop ou a, k ap achte ladan l. Ou pral gen frèt gratis la ou pral peye. E ou pral peye chak sa w vann Mercado Livre pral tou genyen pri pa l la ladan l. Lè sa w pral di anben men pa Mercado Livre a, men pa frèt la oubyen men pa w la. Sa vle di ou dwe toujou jere sa byen pou konnen kòb ou gen pou fè a ou dwe toujou fè l. N ap avanse. Ou vin genyen 2 pati sa yo la ki se Envio pelo Mercado Envio, sa se responsablite Mercado Livre, oubyen Retirar Pessoalmente. Ou ka toujou chwazi opsyon pou moun nan vin pran pwodui a nan shop ou a, oubyen w chwazi pou Mercado Livre pote pwodui sa nan adrès moun nan. Tou 2 sa yo la, yo klè. Ok, men menm lè w wè e Retirar Pessoalmente a se li ki seleksyone an ble, pa enkyete w, tou 2 seleksyone. Tande, tou 2 seleksyone, sa vle di, se ou menm lè w pral ranpli e fich la, w ap toujou tyen aske ou bay Mercado Livre li menm, oubyen Mercado Pago, oubyen Mercado Envio, ebyen ou pral bay li responsabilite l pou l transpòte pwodui sa. N ap avanse. Pa egzanp, nou te mete pwodui a 140 reyal, ebyen kounya la, frèt la nou mete l gratis. Ou wè, ofereça envios grátis e descontos significativos. N ap ofri frèt nou yo gratis e n ap bay, n ap jwenn de diskont tou, n ap ofri de diskont siyifikatif yon fason pou kliyan kapab toujou santi l ap achte dans de bonnes mains, li santi l konfòtab, li jwenn bon pri. Kòm nou te gentan met pwodui a 140, lè sa a, 33 reyal 90 sa tou rantre ladan l. Ok, 33 reyal 90 sa tou rantre ladan l, li vin pa deranje w, paske kliyan pral achte l, li pa gon lòt lajan l pral bay. N ap avanse. Oferecer frete grátis. Nou dwe mete l, nou dwe mete l gratis, nou dwe seleksyone l paske nou gentan mete pri a pi wo ke kantite lajan nou te swete fè a ki te 80 an. Ok, e você oferece garantia. Si w bay garanti nan pwodui w ap vann nan, w ap di wi ou bay garanti. Si se garanti e vandè a, si se garanti fabrik, si se san garanti, se ou ki konnen. San garanti se dènye a, si w ap pran garanti fabrik, se ou ki konnen kòman w te achte. Si se ou k ap bay garanti, w seleksyone garantia de vendedor ki se premyè opsyon an. Si se yon semèn oubyen 2 semèn, yon mwa w ap bay, se ou ki konnen. Mwen menm nan ka pa m, m toujou bay 5 jou pou kliyan reklame lè l fin resevwa pwodui a. Ou mete 5, ou vini nan flèch ki devan, ki aprè 5 lan, ou seleksyone swa jou, swa mwa, swa ane. Nan ka pa m, m toujou seleksyone jou, cinco dias. Depi kliyan fin resevwa pwodui a, li gen 5 jou pou l voye l tounen. Nou avanse. E yo di w kounye a la, avan ou pibliye pwodui sa, avan w pibliye pwodui sa, yo di w revize anons lan. Ok, revize anons lan. Anons lan se kisa l ye? Se hidratante Idol 320 mililit 140 ki se pri a. Epi nou te ba yon deskripsyon konsa, nou di fich la nan mak krèm nou an se Idol. Nou genyen garanti ak se 5 jou. Krèm nou an kalite l se kalite nèv. Epi yo di nou la Código Universal do Produto. Nou klike sou li. Código Universal do Produto. Kisa li? Se gon kòd ki an bar. Li gen bar ladan l, li fèt an bar, apre sa yo ekri l tou. Menm jan lè w ap peye yon boleto, ou gen Código de barras, se li menm ki rele código an bar la. E apre, si ou flache l li pa pase, ou ka tape nimewo a yo. Se menm jan l ye sou krèm nan. Tout krèm yo genyen l sou yo, lè sa w ap vini, w ap tape nimewo a nan pati sa ki rezève la. Kòm m pa gon krèm nan men m nan moman, nou pa bezwen tape l. Se sèlman tape nimewo a, epi bagay. Depi nimewo a pa bon, lè w klike sou l ap parèt an wouj, y ap di w nimewo sa l pa bon. Pa egzanp, ou wè la l parèt nan wouj paske m pa gen krèm nan men m pou m mete yon bon nimewo ki kòrèk. Pòtal la p ap kite l pase tou paske m pa mete l. Men pou m avanse, m ap kite l san mete, yon fason pou nou kapab avanse. Men nan ka pa w la, sonje, lè w ap ranpli fòmilè a pou mete l. Ok, la nou gen tou de envio yo, Mercado Envio, Pessoalmente. Ok, la nou gen com frete grátis. Nou tou di você paga 33,90. N ap avanse. Ok. E nan pati anba, ou wè la yo di m konsa, não foi possível carregar as suas fotos. Yo di m konsa, foto m te pran, bon, finalman, li pa t monte. M ap jis reseleksyone l pou m wè si l a monte fwa sa. Ok, m seleksyone l. Ok, n avanse. Fwa sa, y ap di m yo aksepte l. Ok, kounye a yo aksepte foto m nan. Yn fwa ke yo wè foto m nan, kounye a yo ban m libète pou m anonse. Epi m klike sou anunciar. Kounye a la, l ap mache la. Tchap. Bo. Ok, pwodui m nan gentan la sou Mercado Livre. Sof ke yo di m aumentar exposição. M panko klè non. Si m vle, mwen ogmante ekspozisyon an, si m pa vle, m kite l konsa. An nou eseye di n ap ogmante ekspozisyon an, ou pral wè ki frè ou gen pou peye. Trè byen. Nan pati sa la, anúncio clássico. Si m ap pran anons klasik, m ap peye Mercado Livre 16 real 80 pou l ka mete pwodui m nan nan yon meyè lokalizasyon, nan yon meyè pozisyon pou mwen sou sistèm nan, sou pòtal la. Si m di m ap kite l konsa, m pran chans mwen, petèt yo ta wè m nan rechèch, y a wè m. Men m gen 2 bagay devan m. Se swa m pran anúncio premium, kote ke m pral peye 23 real 80, oubyen m pran anúncio clássico, kote ke m pral peye 16 real 80. Kòm mwen te mete pwodui m nan 140 real, nan 140 real la, m gentan gen 33 real 90 ki pa pou mwen pa rapò a jan ke mwen te takse kliyan. Si m mete 100 real la la, 100 real, 140 real, eskize, mwens 33.90 ki se frè e frèt pou m te voye pwodui a bay kliyan, m gentan rete a 106 real. 106 real sa, si m retire 16 real 90 Mercado a ladan l, m pral rete a 89 real. Men kòm mwen te di dènye pri pou m vann pwodui m nan se 80 real, ebyen m gentan pral fè 89 real, m di se pa pwoblèm, m ka chwazi anúncio clássico Mercado Livre a. Men si ou pa vle, ou vle fè plis kòb ou nenpòt lè yo achte nan men w, ebyen ou jis pa chwazi anyen, ou retire kò w nan bagay konsa nèt, ou retounen sou paj sa la epi ou sèlman fè ver anúncio. Men si ou vle ke pwodui w la, li al afiche dwat, lè y al fè rechèch pwodui pou yo wè w rapid, ou jis peye Mercado Livre ti kòb sa, ebyen pou pwodui a avanse. Pa bliye ou ka toujou mete l pou mete w ap peye l, e se pa sou kat kredi ou pral peye l, tout sa ou pral peye Mercado Livre se lè ou vann. Tout lè fwa ou pa vann, ou pa dwe Mercado Livre. Sof ke ou tou chwazi bagay yo. Lè ou vann ou peye. Ebyen, nou di nou pa t ap mete, nou pa mete. Si w ap mete, ou mete aumentar exposição, si w p ap mete, ou di ver anúncio epi w sou Mercado Livre. Epi men pwodui a. Kounye a la pwodui a gentan la, nenpòt moun ki chèche krèm Idòl e 320 mililit sou Mercado Livre, l ap pa w la ap monte nan lis la. Men sof ke l ap parèt jis anba paske w pa peye pou yo ba w yon ekspozisyon, yon vizibilite sou pòtal la. Si w peye pou yo ba w vizibilite a, ou peye epi ou nan mitan tout moun k ap vann. Trè byen. Tank ou vann plis, tank ou gen anpil vizibilite, plis vizibilite. Ok, se te jiske la pou jodi a. Nou di w mèsi paske w te asiste nou d'un bout à l'autre, du commencement à la fin. Nou kase randevou avè w pou yon pwochèn videyo. Pa bliye, si w te renmen videyo a, kite yon like. Si w renmen travay la tou, di nou sa nan yon kòmantè. Si w wè gen kèk bagay ou ta renmen konnen plis, byen ke n ap prepare sa pou ou, di l nan yon kòmantè, epi n ap itilize sa w di a pou n fè yon pwochèn videyo pou ou sou menm platfòm sa, sou menm chanèl sa, ki nèt tout ki verite revele. Mèsi, m ale. Tchao!